Radio MEH, Ministère d'évangélisation en Haïti. Nan refleksyon m, mwen twouve yon mo e li fè yon swivi nan panse m pou m pataje l avèk yon zanmi k al pantan sou yon moun ki fè sanblan konprann li e ofon se pa vrè. Moun sa a vizyon l se elimine, pwofite tout kalite w, byen w, e trè byento pral met dlo nan zye w. Je n'ai jamais détesté personne, seulement je l'exclus de ma vie ceux qui m'ont déçu. Nou pa gen dwa pou nou imilye yon moun dan lavi. Nou pa gen dwa pou nou fè moun nan wont nan sosyete a. Men gen moun nou dwe mete sou kote. Fè yon silans avèk li. Paske li mete w anfas yon sitiyasyon ou pa t janm panse se li menm ki te pral fè w bagay sa. L ap ri avè w. Fè sanblan ba w akolad, nou fè lapè enteryè. Men poutan li afiche w an piblik. Lè w vin aprann sa, moun sa ou dwe mete l an silans. Sa vle di kote l chita, kote l ap manje, ou dwe abandone andwa sa. Je n'ai jamais détesté personne. Seulement, je l'exclus de ma vie, ceux qui m'ont déçu. Pa fòse moun renmen w. Pa fòse moun apresye w. Paske jounen jodi a, yo anse yo bat men, chita anndan legliz ap chante, men lè moun nan blese w yo tou sipòte l. Mwen toujou renmen di w sa, gen yon bagay yon moun fè w dan lavi, rale yon kaye, kaye memwa w, rale plim dlo nan zye w, ekri l. Se pa rankin sa rele. Se stil de moun sa yo, trè byento Bondye pral leve w an diyite. Sa yo te panse de ou a se pa sa ki te nan plan objektif de Dieu. Je n'ai jamais détesté personne. Seulement, je l'exclus de ma vie, ceux qui m'ont déçu. Jounen jodi a aprann zanmi moun ki renmen Bondye, ki gen krent pou Bondye, ki gen tan dan la Bib. E trè pridan lè w pral pataje yon bagay ki sekrè. Pa livre kè w avèk ki ke se swa. E gon bagay ki te rive w yon fwa dan lavi. Ou pè ouvè paj istwa sa paske l tris e li sikatrize. E pa livre kè w avèk ki ke se swa. Je n'ai jamais détesté personne. Simplement, je l'exclus de ma vie, ceux qui m'ont déçu. Moun nan ka pase w dèchè, ou wè l sanble yon zanj, men li se yon danje de mò. C'est le ministère MEH, Ministère d'évangélisation en Haïti. Ou bezwen yon konsèy, yon ide? Pa neglije ekri m sou 40 00 07 70. Santinèl sak la.